Medam, mesye, entènot, bonjou ou bonswa, sa pral depann nan ki lè w tonbe sou videyo sila. Ou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. Nan kad konnen zòn rekile komin Senlwi di Nò yo, ebyen nou pa t chita senpleman Senlwi di Nò, nou fon kout pye nan zòn Kòt de Fè e menm rive Kafou Jòf jan mesye yo rele l la, zòn Ansafolè. E ke nan wout la la, w ap gade jan ke s on bèl wout, yon bèl peyizaj, bèl lanmè, bèl solèy. Se konsa, e Top 25 li menm, li te twouve l nan zòn sa pou te pote yon imaj ki vrèman bèl lakay ou. Ebyen, ou konnen l deja, ou kapab sipòte travay Top 20 Info News lan lè ke ou abòne avèk paj la, ede nou pataje kontni nou yo, epi like, epi pa bliye kite yon ti kòmantè pou ankouraje nou. Ou konnen l deja, travay la li mande men, li mande men. Ou kapab ede nou ekonomikman toutan ke ou kapab, ou di mwens ke jan ke w ta vle l la. Ebyen, nou la, n ap desann vini zòn Kafou Jòf, nan zòn Ansafolè. Se konsa sa ye, s on bèl lanmè, gade, oh waw, s on bèl lanmè, tèt mòn yo bèl. S on bèl wout, jan ke m toujou di l, men mouche Leta neglije wout sa. S on wout nasyonal ki debouche sou Kap Ayisyen an pasan pa Obòy. Ebyen, Leta ayisyen li menm, li neglije wout sila, sa vin koz ke trafik la li manke nòmal, li bay kò kraze, epi veyikil yo, yo pa mal an pàn nan zòn sa yo, sitou nan moman lapui ap tonbe, ebyen, sa konn koze gwo pwoblèm pou trafik la kapab fasil. Men nan moman pa gen lapui, s on bèl wout, wout la nòmal, se vre li fatigan, men wout la li menm, li s on bèl wout. Mwen menm, m pa pral mande mouche Leta pou fè dis, pou fè dat, menm jan ke tout moun toujou di l, gen absans total Leta nan peyi a, ebyen, ki koze ke wout sila li menm, li kapab enpwatikab. Ebyen, pa gen pwoblèm. An nou kontanple wout la jiskaske nou rive nan kafou Pwent Dèzikap la, ke tout moun rele l Kafou Jòf. Nou pa gen pwoblèm, men ou kapab idantifye anba videyo a pou di ke men ki zòn ou ta renmen wè. E si ou te di yon zòn ke ou ta renmen wè, ou poko wè l, ou mèt rete, rete konekte, rete tann, n ap rive sou zòn ou an kanbyenmenm, paske nou genyen pou nou fè tout zòn ki mansyone yo, kèlkeswa jan sa ta ye, sof ke si ta gen difikilte pou nou ta rive nan zòn kòmande a, ki ka koz ke nou pa rive ladan ni. Ok? E anpil moun ap mande kote direktè MTPTC Nòdwès la, an palan de mesye Angelo, ebyen, mesye Angelo se la li pase, se la li pase, e si m pa twonpe m, mesye a se moun kay Jakmèl, e lè l ap prale, e anba a toujou difisil, ebyen se pa Kap Ayisyen pou mesye a pase, swa li pran avyon, ti avyon pou al mete li Okay, ebyen se nan wout sa a li pase avèk machin li oubyen li pran taksi, ou di mwens transpò an komen pou al mete li Kap Ayisyen pou l kapab pran avyon, si l pran avyon, e si l pa pran avyon, si l ap jwenn pasaj Mòn Kabrit pou rive Pòtoprens, ebyen se nan wout sa a direktè a li menm li pase. Anpil moun di ke se paske MTPTC Nòdwès la, li pa janm gen yon pitit Nòdwès kòm direktè li. Angelo li menm pa pitit Nòdwès ki koz mesye a pa janm fon kout je sou wout sa pou l wè nan ki mezi ke l ta pote amelyorasyon nan wout la, menm ke wout la pa ta fèt total kapital paske li mande yon bèl pwojè, men moun yo estime ke si direktè MTPTC a, mesye Angelo, te moun depatman Nòdwès, petèt li te kapab jije nesesè pou l te kapab fè yon ti kichòy nan wout la pou rann, ann di, sikilasyon an li menm, li ta kapab pi nòmal. Antouka, nou p ap etènize nou sou kesyon direktè MTPTC a, men an nou gade, an nou gade vi a kòman li ye. Se yon bèl wout, Se yon bèl wout. M renmen lè m ap pase nan wout sa a. E chak kote m konn rive, m fon kanpe pou m gade, kontanple bèl wout sila. Ou konprann? E ou menm, si w konnen zòn kote w ap mande m nan, li difisil, pa mande m ni. Pa mande m ni. Mande m kote ou konnen ki vrèman fasil, epi w ap wè ke m prezan, pou pa di ke w te mande m yon zòn ke m pa t al mete pwojektè m sou zòn sila. Hein? Se yon bèl bagay, bèl vi. Vi a bèl anpil. Se yon bèl vi a kontanple. Ok? E se yon bèl vi a kontanple, gade, bèl mòn. Oh, waw! Se yon bèl mòn. Bèl mòn, bèl wout, e dekwa sa anpil moun nan wout la. Ya, Top 20 ap kondwi a yon men nan wout konsa. Epi, n ap fè videyo a, nou mete kamera nou deyò avèk yon men pou n kapab pote imaj la ba ou. Travay la, m toujou di l ke li pa fasil, men avèk sipò youn lòt, nou kapab rann li vin fasil. E bon, nou p ap di totalman fasil, men li kapab amelyore. Antouka, se sipò pa w, se sipò pa lòt moun, petèt ekonomikman, ou kapab ede nou. E ou kapab ban nou love la tou nan TikTok nou, ki se Top 25 Info News 509. Ou ka ban nou love la sou chanèl YouTube nou, ki se Top 25 Info News 509. Se 509. Ou konprann? Al ban nou love la nan espas sa yo. La nou prèske rive Kafou Jòf, paske byen lontan nou an Safolè, nou te nan mòn nan. N ap file desann la pou nou vini Kafou Jòf. La apre ti koub sa la, Kafou Jòf anfas ou. E m bay rezon ki fè yo rele l Kafou Jòf deja. Ebyen rezon an se paske moun, mesye yo toujou pase la, yo jwenn pèleren yo ki ap benyen prèske ni, a mwatye ni. Ebyen mesye yo renmen pran ti jòf yo, se nan espas kote w ap gade poto a jis lòt bò a. Ou kwè m te jwenn moun ki t ap benyen la? M pa kwè non. Yeah, se nan espas sa la. E mesye yo toujou, aprè, la nou nan kafou a. La se pou ale Pwent Dèzekap, wout anlè a se pou ale kote m soti a la, e pou ale jis Kap Ayisyen. Wout anba a, bò Pichpen an, se pou ale nan plaj yo Pwent Dèzekap. Ebyen, la a, se zòn kote pye mapou oubyen figye. M pa konn non pye bwa yo. Se yon bèl zòn. Se zòn Ansafolè, se yon zòn a kontanple. Antouka, mèsi paske ou te pran tan w, san w, pou te gade videyo sila. E se gras a nou ke nou kapab ateri avèk pwojè nou yo.